sou Izo ki se dezyèm chèf vilaj. Èske bal yo yo travèse Izo? Ofèt, m pa konnen. Kòm jounalis, si m pa wè, m pa kapab, gen bagay ke m p ap kapab gen tout sètitid ke bal la pa, ke bal yo pa travèse Izo. Men, ofèt, Izo an vi, paske m pa la Izo, non. M pa la menm. M pa la Izo paske mwen menm, fò m gen enfòmasyon, fò m gen enfòmasyon e fò m pale avè l. M pale avèk Izo pou m te gade èske misye an vi, pou m te gen tout sètitid ke misye an vi. Efektivman misye an vi, m pale a Izo talè. E men misye di m ke bal yo pa travèse l, ok? Se sa l di. Li di m ke bal yo pa travèse li. E sa l di men m ba w. Ok? Men ofèt, ou ka gade videyo a tou, atravè videyo a, ou wè ke gen anpil enpak bal sou Izo. Kisa k rive anba a? O nivo de Vilaj de Dye, nou konnen depi aprè Anèl jwenn arestasyon l, sè ke Anèl nan prizon. Anba genyen 3 chèf. Gen Manno ki genyen sòlda pa l ki avè li. Gen Izo ki se dezyèm chèf lan, ki genyen sòlda pa l ki avè li. Genyen Maf ki genyen sòlda pa l ki avèk li tou. Men tout 3 chèf yo, yo regwoupe 5 segonn. Sa vle di lè w pale de 5 segonn, ou wè Manno ki gon twoup, ou wè Izo ki gon twoup, ou wè Maf ki gon twoup. Maf li menm, nèg sa yo se nèg ki te plis Latibonit. Mesye sa yo ta pral kite Latibonit. Se aprè nou konnen Anèl te fin arete. Epi kounye a, batay ki t ap fèt avèk Kanal Divan an, mesye yo pa t kapab reziste aprè yo te fin arete Anèl. Enben mesye yo te pran lafwit, enben yo te oblije repliye, yo te retounen nan vilaj. Men ofèt, lè m pale de vilaj, gen plizyè katye, gen, kòman m ta ka di sa, gen plizyè blòk anndan vilaj. Maf la li menm, se plis nèg ki te Latibonit ki ladan li. Nèg sa yo, yo te toujou anba. Sa vle di tout batay k ap fèt yo, nèg yo anba tou, paske se 5 segonn, yo avèk Manno, yo avèk Izo. Sa vle di tou lè 3 nèg yo, chak nèg yo gon twoup ki ap dirije. Men, lè w pran tout ansanm, li bay 5 segonn. Sa vle di lòske gen de bagay k ap fèt anndan site a, si pa egzanp gen de nèg ki pral atake site a, ou pral anfas avèk 3 gwoup, paske nèg yo, yo reyini anndan an pou ke yo defann anndan an. Anèl Joseph, misye pa konfòtab avèk Izo, li pa konfòtab avèk Manno ankò. Anèl Joseph, misye bezwen pou ke olye gen 3 chèf anba, li bezwen mete yon chèf anba, menm jan lè l te la. Anèl, misye te bezwen mete yon chèf anba, sa vle di kontrèman avèk kòmsi 3 nèg, chèf, kòmsi gen nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, misye te vle ke gen yon chèf, m ta ka di yon kòmandan jeneral, oubyen yon jeneral anndan. M enfòme ke Anèl fè anpil kontak avèk de moun, li pataje ide a pou ke se yon lòt moun li mete anndan an, men li pa t bay non moun ke l vle mete anndan an kòm chèf. Ofèt, lè ti mesye yo aprann nouvèl la, ti mesye yo fè reyinyon antre yo, yo di ke l pa kesyon de Anèl pa la pou ke se lòt nèg ki pral vin chèf nou. Nou p ap dakò okenn lòt nèg soti lòt kote vin chèf nou la. Nèg yo fè reyinyon an, e nan kad reyinyon an, nèg yo, yo fèm sou pozisyon yo, yo di yo p ap kite okenn lòt nèg soti okenn lòt kote pou vin chèf nou vilaj. Amwenske se Anèl. Kounya Anèl vrè pwobableman aprann nouvèl la. Se ke nèg yo, yo opoze kategorikman avèk sa ke Anèl Joseph vle fè a. Epi kounya a, sanble ke Anèl avèk gwoup Maf lan, sa, m ap pale de twazyèm gwoup lan, genyen yon antant ki fèt antre nèg yo pou ke yo atake ni sitwayen k rele Izo a, chèf, dezyèm chèf lan, ni Manno a tou. Izo, misye t ap bwè byè anndan an, misye poze l ap bwè byè, men misye te gen sòlda avèk li. Pa bliye ke se yon chèf, menm jan lè w rive yon kote, si gon minis ki la, w ap wè ke gen de polisye ki avèk li. Si pa egzanp genyen yon pi wo grade yon kote, enben nèg ki anba l yo, w ap wè ke nèg yo, yo bò kote l. Sa vle di Izo te gen plizyè sòlda bò kote l, epi nèg yo, nèg sa yo m ap pale de Maf lan, nèg ki se nimewo 3 nan gwoup 5 segonn lan, mesye ouvè kout bal sou Izo. Genyen yon sòlda Izo ki pran bal nan men, selon sa l di mwen, e l di m ke li pa pèdi okenn sòlda, men enfòmasyon fè kwè ke nèg Maf yo gen nenpòt 6 ki rete anndan kadav yo. Gen 6 kadav ki rete anndan, gen nenpòt 6 nèg nan Maf yo, nèg Izo yo, sòlda yo, e krible anba bal, e kò sa yo jete anndan. E gen tou, bon, gen 2 lòt nèg, selon sa ke m gen, men gon nèg ki di m se youn, gen yon nèg nan Maf tou, ki te avèk 2 zam nan men ni, ki t ap kite site a, enben nèg Baz Pirat kwaze avèk li, yo pase misye a lenfinitif, yo pran zam yo. Sa vle di genyen 2 zam ki sezi, se nèg Baz Pirat ki sezi zam yo, nan moman ke nèg sa a, misye t ap kouri kite site a, enben kounye a, misye al tonbe sou nèg Baz Pirat, enben nèg Baz Pirat tou stope misye, yo pran zam yo, epi kounye a, yo egzekite misye. Ofèt, Anèl Joseph, misye pale an pèmanans nan telefòn. Anèl Joseph, misye nan prizon. Misye toujou fè kontak avèk tout nèg. Men, sa ke m aprann, se ke gen posiblite pou ke yo fè Anèl de pwomès anndan an, sou baz ke yo ka libere l, men fòk ke li ta rezoud pwoblèm anba. Rezoud pwoblèm nan se elimine de nèg ki anba yo, epi kounye a plase yon lòt nèg anba a, epi kounye a pral gon lapè anba, paske fòt pwobablite pou ke tout geto yo, yo ini. Paske kounye a, nèg yo ap travay la, y ap gade èske yo kapab pèmèt ke tout baz yo, tout katye yo, yo regwoupe yo. Se yon bagay konsa ki fèt kòm pwomès avèk Anèl, selon sa ke m gen kòm enfòmasyon, ebyen Anèl li menm, se ke pou l egzekite plan an pa rapò avèk pwomès yo fè l yo, se te aske li pèmèt ke gon lòt nèg ki pran kontwòl Vilaj de Dye, e fòk yo elimine nèg sa, paske nèg sa parèt, yo genlè pa twò dakò pou yo antre nan lojik yo fè alye avèk lòt nèg yo, lòt gwoup tankou Pilat, lòt kote. Antretan, se sa enfòmasyon ye. Gen nenpòt 6 nèg maf ki rete anndan, kò yo rete anndan, e kò yo jete anndan. Genyen Izo, kòm misye pran plizyè katouch, misye di m yo pa antre, m pa konnen, men m pa la misye blese an vi. E genyen yon sòlda tou ki Izo ki pran bal nan men, men yo fè m konnen, Izo di m gen dwa gen nèg ki tonbe. Men antretan gen nenpòt 6 nèg, nèg maf yo k ret anndan, kò yo ret anndan. Ajoute sou sa k t ap chape avèk 2 zam nan men l lan, nèg Baz Pilat kwaze avèk 2 nèg yo tire misye, epi yo pran zam. N ap gen pou nou pale de dosye sa a trè byento, paske gen anpil lòt bagay pou nou wè maten an. M ap trè brèf. Men kisa k enfòmasyon? Se sa ki eksplike gwo gè ki te eklate anndan an nan Vilaj de Dye. Efektivman, te genyen gè ant sòlda e 5 segond yo, kote gwoup Maf lan t ap afwonte gwoup Izo, bilan gen plizyè sòlda ki tonbe. Brèf, n ap soti nan dosye sa a.